Mwen pa konnen poukisa Kris renmen m. Sèlman mwen wè laglwa li kouvri mwen. Mwen san pwoblèm, Kris regle tout afè m. Mwen san pwoblèm, Kris regle tout afè m. Ala m pa gen pwoblèm, ala m pa gen pwoblèm, Kris regle tout afè m. Ala m pa gen pwoblèm, ala m pa gen pwoblèm, Kris regle tout afè m. Mwen san pwoblèm, Kris regle tout afè m. Ala Kris regle tout afè m. Ala m pa gen pwoblèm. M ap frape men m nan figi l. Ayisyen sa sanwont twòp. Mwen san pwoblèm, Kris regle tout afè m. Ala m pa gen pwoblèm, ala m pa gen pwoblèm, Kris regle tout afè m. Ala m pa gen pwoblèm. Ala m pa gen pwoblèm, ala m pa gen pwoblèm, Kris regle tout afè m. Chak jou pa janm gen pwoblèm. Chak jou yon sèl chante, chak jou pa janm gen pwoblèm. Jodi a ou pa gen pwoblèm la, e kòb kay la m pase dèyè. Frè m, mwen ba w randevou deja. S on ti kòb yo t ap voye pou mwen, yo pa janm voye ti kòb la. E sa k fè m pa gentan ba w kòb kay lan deja. Menm kòb diri m te achte nan men w lan, se di yo di y ap voye kòb la pou mwen, m pa gentan jwenn li. Ki tenten w ap pale m la? Bon, ou pa gen pwoblèm. Pran ti pasyans pou mwen. Ki ti pasyans la? Non, se pwoblèm ou pa gen. Kòb kay la. Jodi a m pa pral san kòb kay la. Degaje w ban m kòb kay la. M ap jwenn li pou m ba ou l. Ban m kòb kay la. M ap jwenn li tousuit. Kòman w ye? Anfòm wi. Silvouplè yon kòb pen a bout kafe man te voye m dèyè nan mwen. Hey Jezi o. John pitit gason m ranje kamera a sou mwen. Di manman w konsa m ap pase kote l. Dakò? Li di m pou m pa deplase san kòb lan wi. Non, m konnen, m konnen m dwe l lontan. An misye dwe manman w tou? Wi, misye dwe manman m. Tonnè boule m jodi w ap peye tout kòb. W ap peye tout kòb. Sa fè 3 fwa l achte lakay lan, l pa janm peye. Oh! Gade pil moun devan pòt misye mesye. Enben gen kèt antèman. Alò wè dwe l dwe tout moun sa yo wi. Banm tou rive dèyè kòb pam nan tou. Di manman w konsa m ap pase kote l. Bòs la eskize m wi bòs mwen yo e kòb mwen an m pase dèyè la 5000 goud mwen an. E m pap deplase san li non. Vwala nèg ki pa gen pwoblèm. Mwen menm tande. Fè n wè koze. Bòs la, yo te di n pa rete an menm tan yo te di n pa vin san kòb la. Di manman w konsa m ap pase kote l demen aprèmidi, ok? M ap pase kote l demen aprèmidi. Ah, talè, kòb ou vin dèyè tou? Wi, misye dwe mwen ankò. Li dwe w tou, bòs la. Oh, 5000 goud kòb kabrit mwen. Kòb kay mwen a tout kòb diri m misye achte depi nan jou pase yo. Bòs mwen degaje non, ban m kòb pa m nan. Mwen talè, m ap pase kote w, kote manman w demen aprèmidi, ok? M gen kòb k ap vin demen si Dye ve, mwen ap pase bò kot manman w. Bòs lan, m konnen ke mwen dwe nou lontan. Paske kay lan ou pran pasyans pou mwen anpil. E kòb ou an, li deyò lontan. Men demen si Dye ve, m konnen ke Bondye ap delivre m, m ap ba nou kòb nou an. Men poko, mwen menm e pa jodi a w ap ban m pawòl. Non, se si. Demen si Dye ve, m p ap menm kite w vin la. M ap sere pye m, m al lakay ou pou m pote kòb ou an ba ou. Ni ou menm. Misye ka asepte, mwen m p ap asepte. M pran twòp pawòl. M pa ka pran ankò. M pap deplase la san m pa jwenn 5000 goud mwen an. Ou pap jwenn li, m pa genyen l la. Ok, demen si Dye ve, w ap jwenn kòb ou an. Dakò? Demen si Dye ve, n ap jwenn kòb mwen an? Wi. M pap menm kite nou vin la. M ap sere pye m m al lakay nou, m ap pote kòb la pou nou. Demen m ap jwenn kòb mwen an. W ap jwenn kòb ou an. Demen si Dye vle, m ap jwenn kòb mwen an. Wi, w ap jwenn kòb ou an. Demen si Dye vle, m ap jwenn kòb mwen an. Demen si Dye ve, m ap pote kòb ou an ba ou. Ni ou menm tou, bòs la. Kòb kay lan, kòb diri an. Ok? Dakò, mèsi anpil. Ala mwen san pwoblèm. Ala mwen san pwoblèm, Kris regle tout afè m. Ou san pwoblèm toujou? Ou wè ou gen pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm toujou?